Fò m ta rele misye anba nan travay la, m konn sa nèg yo ap regle. Depi avan yè m pa pase nan travay la. Telefòn misye mèt ap sone ou pa janm ka jwenn li. Gade yon lòbèy mesye. Nèg sa yo menn. An. Se konn sa nèg yo gen nan travay lan menn. Gade yon tenten menn. Alicia! Wi tonton. Balou. Wi m ap vini. Wi tonton. Oh, oh. M pa wè se travay w ap fè anndan non. Travay m ap fè la, m sot nan bich la kounye a m sot fè travay sou galeri a la. Zanmi, m renmen fason w ye paske ou pa yon timoun ki tèlman enteresant. Gade w leve w ap fè travay nan kay la. M te wi, konsa m te ye andeyò tonton. Matant ou pa t di w kote l fè? Non, depi maten m leve, m leve nan dòmi m pa wè l. M annik benyen epi m ap fè travay. E wè m pa wè w, e ki fè m rele w la, ebyen. M anndan. Kontinye fè travay la non, mwen menm m la. Ok. Konn anndan enpe fè chalè, m ap pran ti van la. Ok, m ap fin fè travay sa pou m al fè yon ti manje. Lè w fini benyen, retire rad sa yo sou ou. Wi. Ebyen ok. Wi. M fatige a depi maten m ap fè travay. Al fè yon ti bagay manje tande. Ton te di m al benyen se vre men m grangou. Se manje m al benyen. Oh. Poukisa w frape m la madanm? Wi madanm, di m non, poukisa w frape m la menm? Ou pa santi w frape m tou ou menm? Dam sa genlè gen pwoblèm. Ou wè moun ap pase nan wout ou just frape l konsa? E ou menm a bagay nwè sa ki te nan je w la ou pa santi w frape m? Ou pa konn di moun eskize? Kòman pou m di w eskize e ou menm ou pa konn sa tou? Twò bèl ou twò bèl? Wi e twò bèl m twò bèl e ou menm? Antouka m felisite w men m sonje m te wè w te yon kote m pa ka sonje non men. Kote m te wè dam sa? E pa mesye sa m te wè kote Dada anlè a, lè w t ap pale anpil ansanm avèk Dada a? Ah ok vwala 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 ah ou k te vin lakay la, ou k zanmi, ou k te zanmi. Non, ou gen rezon ou pase w frape m nan, ou gen rezon ou pase frape m nan san bourik la tou nan ou. Ekout cheri, pa pale konsa, pa pale konsa so. Ou konnen men ou ka toujou pase lakay la. Kòman pou m pase lakay ou, sa m pral fè? Tankou men nou fò gade byen men sou yon bèl dam konsa byen anfòm men. Bèl dam sa pa gade w. Lè w te vin lakay la, lè w te vin lakay la, m te ti jan jennen, m te ti jan kòlè, m te jis pale a dam nan. Ou te Ou konprann jis pou l jere kèk bagay so. Li pa lakay la ankò, nou ka vini wi. Li pa lakay la ankò, ki mele m li pa lakay ou? Wow. E te zanmi w so, ka pase wè zanmi w men so. E te zanmi m, li pa lakay ou epi m ka pase wè l, sa m pral fè? Kòmsi nou pa ansanm, li konn pase wè m, just ou ka pase vin wè l, ou just pase wè m tou, jan w te pase wè l la men. Poukisa? Ou ka vin zanmi m. Poukisa? Yon bagay senp men. Non, m pa dakò. Mezanmi, ki pwoblèm ou gen avè m menm so? M pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w mesye. Gen peyi chalè monchè m lakay mwen menm. Kite m la papa. Jodi a cheri a pa la l kite m nan kay la la pou kont mwen. M lakay mwen la. Fatig wi. Mwen fè jounen nan travay la mesye. Se yon bagay jou mwen repoze, mwen fè ti dòmi la eso. Anndan tèlman fè cho, e la m kouche m fè yon bon dòmi jodi a. Ah! Èske sa ap deranje w? Ou ka ban m nimewo w jis pou m ka pale? Sa pou fè nimewo m? Bon, pou n ret an kontak jan w annik kwaze la. Non, mwen pa ka bay nimewo m. Epi tou m pa gen telefòn. Ok, ban m nimewo zanmi w, yon moun lakay ou kanmenm. Mwen pa gen moun lakay, sèl mwen ki lakay mwen, m pa gen moun lakay mwen. So, kòmsi ou pa ta renmen nou repale ankò? Non, pou ki rezon? Ok, m gen yon sipriz pou ou. Ou mèt ban m nimewo w, m ap Ki sipriz? Sipriz ou pa ka di kisa l ye, cheri. Si m di li pa sipriz ankò. Kisa m ye pou ou pral ban m sipriz la? Wow, m ka bay nenpòt moun yon sipriz. Jis ban m nimewo a, m ap fè kè w kontan, m ap ba w yon sipriz, w ap sezi. Enben ok. Alezi. 40 20 36. Ki rès la, cheri? 1. 1? Wi. Si w vle w al chache lòt grenn nimewo a. Oh my God. Kòm sa di la la. Kèt mesye. Fanm sa dwòl men. Tout jan m fè manzè, manzè ret la l ap bare m, m pran nimewo a kanmenm. Yo manzè mèt fè sa l vle, m ap genyen l kanmenm brother. Deja pa gen fanm lakay la. Cheri ou vini cheri? Wi m vini wi. Kòman w ye la? Anfòm, m tèlman fatige la m fon kouche la. Wi, ou sot travay bonè jodi a. Travay? Non, jou samdi m pa al travay non. Ah ok ok. Jis kouche la m ap fè yon, m ap pran yon ti van la, m anndan fè chalè. Ou manje deja? Kòman lavi a ye la? Li pa twò mal non konnen. Ap bouje. Oh. Sa k pase la? Sa ki la? M pa konprann. M panse ou gen pi la epi kote w sòti? Oh, sa w gen la? Poukisa w fache konsa? Tande yon tenten. Yon zanmi Wideline ye, sa w gen la? Zanmi Wideline kisa? Ou zanmi Wideline e avè m ou zanmi? Kote w sòti ou vin manyen m la? Men nou ka zanmi, sa pa gon pwoblèm. Manzèl gade m. Sa vle di e Wideline ki ba w aksè pou w vin la? Wi, bon e zanmi m ye, m ka vin lakay li. Ou vin lakay li ou vin gade tenten mesye. M panse se Wideline ki vini k ap manyen m nan wi. Sa w gen la? Oh oh. Nou pa ka zanmi? Kounye a si Wideline vin la l vin kwaze w ap fè bagay. Hey! Sa k ap pase nan kay matant mwen an la? Sa w wè k ap pase? E pa travay ou t ap fè anndan? Flanke w anndan. Depi maten m di w benyen ou pa menm benyen menm. M sezi bagay sa. Sou moun. Ah ou te gen moun avè w? Ou te gen moun avè w? Kòman apa m te gen moun? Ou pa t konnen m te gen madanm nan kay la? Non, sa gen la madanm depi kilè te gen? Ki van k voye w la? Kote w sòti menm? Sa gen la, ou pa ta renmen zanmi avè m? M pa janm lènmi a moun non. M byen sa w fè w ap pran nimewo m? Sa m fè nimewo m pral pran nimewo w la? Bon ou konnen m gen madanm w ap mande m nimewo m. Ki afè madanm w ap pale m nan? Kòm ou pa vle tande m ebyen ok, m ale. Ki bagay sa? Talè, talè, talè. Oh, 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 ban m nimewo w la. Ban m ba w non. Lè m rive m ap al ansanm, lè w rive m ap al ansanm avè w paske w konnen e madanm mwen pa la m pa vle l vin la. Ok, men non. Ale, n ap ale. Dakò. Tenten mesye. Hey! Antouka gen chans pa jwenn 2 fwa. Eseye pale ansanm avè mwen oh. Li tenten mesye m ap dòmi la m panse se madanm mwen wi. Oh oh! Bon jan m sezi nan Pòtoprens konsa. Moun nan rantre lakay. Oh kiyès moun ki di. Radòt mesye. Ti jwenn la wap pran ti kal avèm menn. Li pa anpil non. Ah. Bon la pi piti mwen la. Kite m distrè w la. Apral twazyèm mwen pou jounen an la wi men. Ah menn, depi maten m pa jwenn yon nèg pase nan baz la ki pou ban nou yon dil non menn. Yo, bagay yo rèd nan peyi a wi menn. Menm dil kounye a ou pa ka jwenn li fasil non frè. E misye menn. Epi menm ou patwon, avè plizyè mwa la nou poko ka jwenn patwon wi menn. Baz, m pa wè ni anwo ni anba frè. Genlè fò n degaje nou nan peyi a wi frè. Ah monchè, n ap met tèt nou nan lari monchè, n pa ka rete konsa non menn. Fò Bondye voye yon moun vin delivre nou la tou monchè. Nou menm ki nan geto a la, nou pap viv nou menm. TK mesye. Yo pa gen bagay sa non frè, fò n viv wi papa. Oh kisa gen la mesye, mesye pam yo. Gen mesye. Ou konèt misye menn? Non m pa rekonèt misye non. Yo, enkoni pa vin pa vin nan blòk m la non papa. Kiyès misye ye menn? Ah mesye m tcheke nou la, tcheke nou ok m bezwen pale avèk nou la. Poukisa ou gen loko nan men w? Mouvman non frè. Ou gen loko nan men w frè. Ah mezanmi ah. Ou pa bezwen fè sa, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Tande, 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 frè m, tande, a. Son patnè m ki voye, son patnè m, son kolòn m ki voye m, li di m ya. Yo, ki di m rive la nan baz ti dominiken yo la. Men nan baz dominiken yo ye la, men e moute m pral moute w ki baz ti dominiken an ye menm. Ann pale, ann pale. Ou pa bezwen ale anyen frè m, ou pa bezwen ale. Zanmi, zanmi, pase men sou misye anvan papa. Ou pa janm konnen non. Ou pa konn se FBI ki vin la oh. Yo, gade m byen men. Bon m retire linèt la men. Bon m retire linèt la. Ok. Misye pran telefòn mwen mesye. Sa k pase la misye? Yo mesye m vin pou sèvis pou nou. Ba misye telefòn li men, ba misye telefòn li men. Oh, ou pa respekte bòs men. Oh. Nèg ti linèt sa yo men. Fò pale a nèg ou a tou papa. Yo, oh. Fò pale a nèg ou yo men. M pa di w pran telefòn nèg la oh. Fò pale a nèg ou yo men. Nèg ti linèt sa yo genlè gen kòb men. M vin la m vin nan sèvis men pou n ap trete m konsa mesye pa fè sa tande mesye. Pa gen pwoblèm chita non frè. Ou nan baz ou la wi men. Se John ki voye m la. Ou mèt chita, ou mèt chita. Chita, alèz kò, alèz kò. Ou mèt alèz kò wi men. M pa twò, m pa twò, m pa twò alèz nan bren sa yo mesye. Zanmi ou lakay ou frè, m di w chita nan baz dominiken ou ye la wi frè. Chita frè. M pap ka twò rete paske ou konnen m pa vin mwen nan zòn nan. So, m gon patnè m ki rele Johnny ki voye m la. Misye di m depi m rive la nan baz ti dominiken yo la, nèg yo ap jere m tout bagay. An Johnny, oh misye chofè n li ye papa, oh. Misye bon sou moto l wi. Misye bon sou moto l anpil wi men. Misye kolonn mwen. Johnny yeah, m konn misye men. Misye di m nou jere egzekite nou byen. Epi pale cho, n pa gen tan pou n fè frè. Se pa di sa menm, se pa di sa. Sa k pase menm? Se kòb ki pale. Gadon tenten mesye. Hey! Fò m jwenn yon fason. Kèt! Jan ti piti sa ye la, m gentan sispèk li pral di matant li sa wi. M ap fout li yon gwo presyon la. Depi li gen malè di matant li sa, m ap fout li deyò isi a la. Alicia! Alicia! Li kontan nan mwen wi. M ba li. Chita la. Ou konn sa k genyen? Ou wè sa w sot pase la? M pa twò anyen non. Ou pa twò anyen? Non. Ebyen ok, m ta swete sa. Ou wè depi w gen malè, ou rele matant ou, ou di l sa, ou konn sa m ap fè pou ou? M ap fout ni ou menm deyò isi a, ni matant ou deyò. Ou tande sa m di w la? M tande wi. Epi tou, depi maten m di w ou benyen pou retire rad sa yo sou ou, e zen w ap veye? M pa t ap veye zen non mami, e manje m ap fè anndan an. Ebyen anndan an, ale pou w al benyen pou retire rad la sou ou. M pale w wi. Kò kòmanse bouche nan kay isi. Veye kò w. Se pa estrateji sa m itilize la l ka di matant li sa. Tenten mesye. Men mwen menm, men mwen menm m ap jere yo tou lè de. Mwen ba yon chans defwa, wè vini vin la yon chans li vin dèyè. Ebyen, aranje w, ou nan batay. Ah, talè monchè, sa nèg yo gen la? Yo, mesye tande. M bezwen n fè yon egzekisyon mwen. Zanmi, sa w di la? M bezwen nou fè yon egzekisyon mwen, e pou sa m vin la. Egzekisyon di ou gen lajan menn. Ah? Zanmi, egzekisyon wi frè, e kòb wi k pale. Ou wè m sanble ak grapyay menn. Gade m byen pou w wè m sanble ak grapyay. Depi jan m wè w vini a pye a la, m pa konn si a pye w vin la oubyen sou moto m pa konnen. Ay mwen a pye w vin la. M vin a pye jis pou moun pa konn afè m brother. Jis pou moun pa konn afè w. Zanmi. M konn kote m ap vini, m panse m konn kote m ap vini. Ann pale brother, ann pale biznis. Ale pale cho. Yo. M gon denome de G-One men. Ok, misye rele Bob G-One. Dekri misye ban mwen menn. Dekri misye ban mwen papa. Misye, misye, misye mens, misye wouj. Misye wouj. Yeah, e misye m bezwen met atè a. So, m ap jis ba n adrès misye, m ap ba n lè misye antre, lè l soti, epi nou pou n ban m. Nan ki zòn misye rete? Nan ki zòn misye rete? Monchè, misye pa twò lwen nou la. Misye pa twò lwen nou la. M ap ba n adrès la. Zanmi, piga e voye voye pou y ap al touye n lòt bò a tou non papa. Bigo, e pa travay ou? M konnen e travay mwen frè. Èske e pa travay w ap fè? Kan w konbinezon w ap fè la kounya la, w al voye anndan yon kay frè. Ou pa bezwen kòb. Konn fè pa bezwen lajan, e 100 l ye. Fè sa rapid non frè. Lajan e 100 l ye frè. Mesye, mete nou nan nivo pou n ka fè kòb. Paske e pwofesyonèl ki la. M ap ba nou kòb mwen. Men m pa vle pou pran nan konbinezon la frè, nan konplo. Pa gen konbinezon, pa gen konbinezon la menm. M ap ba nou kòb mwen, n ap ban m sèvis. M ap bezwen 125 mil dola ameriken cash pou n met misye atè pou ou baz. Rapid la. Yo fò pa la. Nan 2 jou epi n ba li. Yo, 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 kalme w, kalme w menn, kalme w menn. Ok, gran bòs. E misye k ap fè bri, e misye k bò sa la? Non, yo, kalme w, kalme w, kalme w. Se bwa dwat mwen li ye frè. Se gen dwa pale men kalme w, kalme w. Men fè misye poze, fè misye met dlo nan diven. Yo, kalme w, kalme w frè. Pase ti jèn sa yo toujou cho. Ok. M ap koute w patwon. N ap ban m egzekisyon an nan semèn nan. N ap gen 3 jou devan. Ou jwenn sa sou 2 chèz wi frè. Ou jis tande nouvèl ke misye atè. Men, pa gen kou rate mesye. Pa gen kou rate. Si n fè kou rate, n pa nan lajan. Misye pa gen zonbi sou li frè. M pa bezwen konnen mesye. M pa bezwen konnen. Se paske m gentan konnen nou ka ban m sa ki fè m vin la. Yo, ba yo pa fèt konsa men. Fò w depoze anvan wi jwè. Frè, fò w depoze yon sòm la anvan travay la fèt. Se konsa n travay bò isi a. Misye pa di sa frè. M konnen fò m depoze men, m pa t mache ak kòb jodi a ok. Kilè w ap ban nou randevou? Bon, yo piti. M di w poze. Fò fè misye poze. Poze, men. Fò fè misye poze, men. Poze, frè. Misye renmen lajan twòp, men. Ok, mesye, ann pale lajan. So, m ap vini depoze la, n ap di m kilè m ap vini depoze kòb la. Aprè midi a. Pou nou ban m sèvis mwen klè. Aprè midi a pou depoze. Aprè midi a, brèf konsa, men. Wè, aprè midi a. Se konsa bagay yo fèt. Se konsa bagay yo fèt. Dayè, sa w pral ban nou la, nou pral riske vi nou tou, frè. Se lajan, fòk gen lajan, frè. Epi fò n achte bal tou, wi, baz. Gade misye, ou bliye si n gen madanm nou gen pitit nan lari a tou? Ok, ok, mesye, pa gen pwoblèm. Aprè midi a m ap tcheke nou. Men sèlman, depi w nèg, depi w rate nèg la, ou wè. Pa gen rate, pa gen rate. Pa gen rate, nou menm bò isi a nou pa rate. Misye mète kò l twòp. Nou pa rate bò isi a nou menm. Misye panse se sèl li. Ki yon ti misye rele ankò? Misye rele Bob Jiwon. M ap ba w. Depi m fin depoze kò m ap tou depoze non misye. Yo, ba yon foto misye sou telefòn ou la jwè. Non m pa gen foto misye. M ap vin ak foto misye. Ebyen ok. Misye panse l ka pran tout fanm nan zòn. Kisa? Ok. Se e li k blòdè zòn nan? Misye, sèlman. Nan ki blòk misye rete? M pa bezwen wè misye ankò. Redi m non blòk misye rete ankò. M pa bezwen wè misye. Misye pa twò lwen. M ap chache adrès misye ba nou. Misye k jènjan zòn. Kiyès? Misye bliye nou la nan baz dominiken an? Yo, men mesye fè travay nou. Mwen menm pa gen pwoblèm, pita, tout ba ap tonbe. Aprè midi a, frè. Aprè midi a, n ap tann premye vèsman an. Epi lage pye w, frè. Byen rapid. Bò katrè, tout ba ap tonbe. Ok, mesye. Ebyen pa gen danje non, frè. Konte sou nou, mesye. Travay ou a deja fèt. Alright. Mèt al dòmi kè poze la, menn. Yo, men lè misye fin lage kòb la, fò n brase misye. Yo. Misye sanble gen money nan men l vre, papa. Nèg ti linèt sa yo, papa, yo gen kòb wi, frè. Brase misye. Kòb, menn. Wè la, sa yon premye deal nou gentan jwenn la pou jounen an, menn. Yo, m ap rantre la, e baz. Wè. N ap tcheke pita. Pase pita, misye di l ap pote kòb la, menn. Ay, fò n jere misye, menn. Fò n jere misye byen. Ay, lajan enpòtan, jwè. Fè pridan, wi, frè. Yeah, m vire, papa. Yeah, pa gen danje, menn. One love.